poze boo. Chita, chita, chita. Pa chita twò fò pou mouda pa frape. Non, non. Paske m gen lenpresyon genlè e Bondye k voye w pou mwen. Non, men menm vre, Bondye. M t ap chache yon nèg tankou w. Tonnè boule m mèt mouri 100 fwa pito viv. Oh, e vre cheri, ou prè pou mouri pou mwen? M prè pou m mouri pou nenpòt bagay, pou m pran bal, pou m fè sakrifis pou ou. Oh, mèsi papi. Ou jwenn nèg pa m nan vre. Cheri. Adje. Bon, m prèske pou swa, m pa vle kite w pran lari pou kò w menm. Achte machin pou mwen non, cheri. Pa gen pwoblèm non, bebe. W ap mete yon gad sou kò pou mwen. Pa gen sòm, mwen ba w kat de kredi, dekwa nenpòt sa ou ta anvi achte m pa ta la. W pral achte, paske m vwayaje. Ok, cheri. Anpil kote pafwa m pa gen tan. Mwa! Mèsi, papi. Cheri, fon ti kanpe m wè w byen. Zanmi, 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 zanmi. Tonnè boule m gen lenpresyon genlè se yon blag ki nan mitan w. Chita sou papi. Chita, chita, chita. Manman. Waw, m ap viv! Cheri, bon. Cheri, ou fè m bliye tout fanmi m yo nèt. Cheri, ki siyati m? Cheri, ou pa ka bliye fanmi. Manzè sa fè sakrifis ou kwè. Ou mèt di m pou m mouri pou ou cheri, m ap viv avè w yon zonbi viv. Gason kaka! Se pa ou menm sa? Se pa ou menm? Ou konnen m mesye? Se ya ou pa wont ou fin manje lajan m ap di w si w konnen m? M pa konn mesye a non. Konbyen jou m gen renmen avè w cheri? Ou pa konnen m? 3 jou nou gen Ou pa konnen m? M pa konn mesye a. Ou pa konnen m, e pa vre? Non, m pa konn mesye a non mwen menm. Misye sanble ak yon gang kidnaping yo wi. Non, ou pa bezwen enkyete w, m pa konnen l non. M pa konn mesye a cheri. Ou menm m gen. Cheri pa vin sou jwèt non. Yo, yo, wè, sof koupe m pou manzè. Wè manzè? Manzè manje 400 dola. So, wè jodi a la, sof, wè, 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 m met ajenou tè la menm. Wè tanm kou, wè tanm, m ap touye l frèt la pou mwen. Tonnè kraze m cheri sa pa jwèt. Wè m ap touye l frèt la pou wè. Wè manzè manje 400 dola menm. Wè, si w dakò peye kòb la pou li, m pa gen pwoblèm. Men si w pa dakò m ap touye l. Anben cheri, M ap touye l. Ou pa gen kòb la non? Non mwen m pa gen kòb la, m pa gen kòb la menm non. Ou pa gen kòb la? Ou pa gen? Anben cheri, ou te di konsa ou prè pou mouri pou mwen. Sa w ap fè? Sa w ap fè? Sou kisa w ap fè? W ap ban m kòb la? M pa gen kòb sou mwen menm. Ou pa gen kòb sou ou? L ap touye mwen papi. Ou te di ou gen pou mouri pou mwen papi. L ap touye mwen. Fout yo sanzave a mwen menm pou m mouri pou ou cheri, kòman pou m mouri pou ou a? E lè m mouri avèk kisa m ap pral viv?